Bonjou, bonswa rezo sosyo. Alex Production frape pòt kay ou. Li pote yon ti videyo pou ou ki pale de relasyon toksik. E nou tout nou konn sa ki rele relasyon, pa vre? Gen relasyon amikal, relasyon santimantal, e relasyon familyal. Men, anpil nan nou tande pale de relasyon toksik, e konsa tou gen anpil nan nou ki poko tande pale de relasyon toksik. E pa definisyon, nou konnen tout sa ki toksik se yon bagay ki nan movèz eta. E si l te yon kò chimik, nou t ap di se yon bagay ki enpi, men la n ap pale de relasyon moun avèk moun, nou di se yon relasyon ki pa sèn. Ou menm k ap viv nan yon relasyon ki toksik, ou se yon moun ki egziste men ki p ap viv. Paske yon relasyon ou menm avèk mennaj ou, relasyon ou menm avèk zanmi w, relasyon ou menm avèk fanmi w, se tankou lè ke nou respire. E se pou sa nan ti videyo sa a nou pral fè w dekouvri kèk siy ki ka fè w konnen ki lè yon relasyon toksik, kòman yon relasyon toksik, e poukisa yon relasyon toksik. Poukisa yon relasyon toksik? Yon relasyon toksik se paske moun ou ansanm avè l la li se yon manipilatè. Kòman ou rekonèt ou nan yon relasyon ki toksik? Ou rekonèt ou nan yon relasyon ki toksik, se lè ou santi w bouke emosyonèlman. Pa egzanp, pafwa ou bay tout ou menm. Ou goumen pou w pa nan kont avèk mennaj ou. Ou goumen pou w pa nan kont avèk fanmi w. Ou goumen pou w pa nan kont avèk zanmi w. E kòmsi w pa t janm fè anyen pou sa. Poutan, yon bon relasyon chita sou bonè e se yon bagay ki natirèl, ou pa dwe fè efò pou sa. Ou menm ki toujou santi w pa nan po w, si w santi w pèdi konfyans de pwòp tèt ou, si w pase plis tan nan diskisyon, ou nan yon relasyon ki toksik. E nou konnen tout moun ki nan relasyon konn dispite detanzantan. E si nou pa janm antann nou, ou nan yon relasyon ki toksik. Si w pase plis tan depase olye ou avanse, si w ap siveye patnè w la, pafwa w peye detektif pou al siveye l nan travay li, pafwa w ap mache dèyè l san l pa menm rann li kont, sa vle di ou pa fè l konfyans, ou nan yon relasyon ki toksik. Si w santi relasyon an dezekilibre, ou nan yon relasyon ki toksik. Paske yon relasyon ki sèn, nou dwe pran desizyon ansanm. Si w santi moun ou avè l la, li toujou vle aji pou kò l e li enpeche w fè l an retou, ou nan yon relasyon ki toksik. Si w santi w pa an sekirite nan relasyon an, si w santi w pa an sekirite, si w santi w pa ka panse ak pwòp tèt ou, ou menm ki santi w plis alèz chak fwa w pou kò w, si moun ou avè l la, l ap plede fè w menas chak jou, Si moun ou avè l la, l ap plede bat ou chak jou, e si l di l ap kite w detanzantan, si w santi w pa fè l konfyans, ou nan yon relasyon ki toksik. Ou menm k ap kite opinyon pa w pou aksepte pa l, si nan relasyon an gen plis negatif ke pozitif. Paske yon relasyon dwe chita sou lanmou. Se pa m ap fè w aksepte sa m ta renmen jwenn nan relasyon an, Men soumisyon an sipoze respekte nan toulède bò. Pa kite pyès moun imilye w. Pa kite pyès moun imilye w. Pa kite pyès moun ensilte w. Pa kite pyès moun diminye estim ou. Anpil fwa nou rankontre de moun ki konsidere nou kòm koupab de pwòp pwoblèm yo. E moun sa yo se son de moun ki toksik. Pa pè separasyon si w ap viv yon relasyon toksik. E pa bliye, yon meyè relasyon se pa rankontre yon moun ki pafè. Men se jwenn yon moun ki konprann ou e ou konprann li an retou. Lanmou se jwenn yon moun ki vle vwayaje avè w atravè tout defi lavi te ka ba ou. Lanmou se jwenn yon moun k ap ede w rankontre vrè idantite w. Lanmou se jwenn yon moun k ap siye dlo anlè, k ap mete dlo anba. W ap rankontre de moun nan lavi malgre li toksik k ap fè w viv de bon eksperyans nan lavi. Men ban m di w, pa gache fiti w pou yon bon prezan san avni. Paske moun sa a pa pote lòt non ke manipilatè. E se yon moun ki konn feblès ou, ki konn kòman pou l fè w dous chak fwa ou vle pati. Ou menm k ap viv yon relasyon ki toksik, pa pè pati. Paske relasyon sa a pa gen remèd pou li. Mwen p ap voye w separe avèk moun ou renmen an. E m pa voye w di moun ou renmen an babay. M pa voye w kraze relasyon w. Men m vle w rann ou kont. Si yon relasyon se tankou lè ke nou respire chak jou. Epi chak jou w ap pran movèz odè. Yon jou sant sa l ap fini pa tiye w. E pa bliye, pa gen repantans aprè lanmò. Mèsi avèk ou menm ki te pran tan w tande m e ki pral pataje videyo sa pou plis moun ka sispann viv nan move sitiyasyon. God bless you and I will always there for you. N'hésitez pas liker la vidéo silvouplè. Mèsi, mèsi, mèsi.